Valery Numa, youn nan pi gwo antreprenè nan peyi Dayiti, lanse yon nouvo pwojè, yon nouvo biznis, yon nouvo lokal nan Kanperen, nan Gran Sid lan. Moun Gran Sid sove! Valery Numa mete yon nouvo rezidans pou nou. Ann al gade ekstrè l, ann al tande kòman l t ap eksprime l, kòman bèl bagay sa te reyalize fèt. Pa bliye w sou Virewon News. Pandan w ap gade, tanpri peze bouton sa. Nou nan yon nouvèl ane, kontinye enjoy videyo nou yo. Ann avanse! Bonjou bonswa tout moun. Bèl imaj nou sot ap gade la a e nou kontinye ap gade sou ekran an, se imaj Rezidans Plis. Rezidans Plis se yon pwojè dekstansyon de Le Recul Résidence nan Kanperen. Tout bèl imaj n ap gad la yo, bèl chanm, bèl galri, bèl fasad, tout fèt a baz de konntenè maritim. Moun k ap swiv mwen lontan konnen ke m pale pandan plizyè fwa de enterè m genyen pou ke m te devlope yon pwojè apati de konntenè maritim. Enben, finalman, pwojè a ateri, Rezidans Plis vin tounen yon reyalite avèk 12 nouvèl chanm dotèl. Objektif videyo sa a, se pou pèmèt ke nou pataje pwojè a avèk ou, tout pakou lan. Nou pran 4 mwa pou nou reyalize pwojè a. Nou di fòk nou enplike ou nan pwojè sa a. Paske se pa chak jou ou wè yon pwojè ki devlope a baz de konntenè maritim. Donk pou rezon sa a, n a pral mennen w de lè nou te kòmanse pwojè a, a pwodui fini ke w ap gade la a. Mèsi paske ou enterese avèk yon pwojè konsa. Mèsi paske w ap rete jiska lafen de videyo sa a. Se pa yon sekrè ke gen anpil moun ki devlope de pwojè a baz de konntenè. Si w ap gade pa egzanp aletranje, w ap wè gen de moun ki fè de pwojè de biwo, gen de moun ki fè de pwojè kote ke se de zimèb yo fè pou yo fè apatman, lojman, gen de moun ki fè l pou chanm dotèl. Mwen sonje genyen kèlke zane de sla, mwen t ap eksplike ke mwen gen yon gwo, gwo, gwo enterè nan devlope yon pwojè d'hébergement à partir de konntenè maritim. Mwen pran plis ke 1 an pou m aprann fè l. L ap difisil pou ke yon moun gen yon pwojè ke l fè a pati de konntenè ke mwen menm mwen pa wè l. Depi l disponib, li sou rezo, li nan nenpòt ki kote ki aksesib, mwen gen aksè avèk li, mwen gade l. Kitaske se yon ti pwojè, kitaske se yon gwo pwojè. Pa egzanp, m ap gade yon pwojè an Afrik di Sid kote ke yo fè yon kokenn inivèsite ryenk avèk konntenè maritim. Nan aprantisaj mwen de kijan yo fè kay, kijan yo fè biwo, kijan yo fè otèl avèk konntenè maritim, mwen rann mwen kont ke gen plizyè tip de konntenè. Gen konntenè ki jis la pou machandiz sèlman, men gen konntenè ke moun kapab itilize pou fè kay, paske tou senpleman yo pi wo. Egzanp senp, yon konntenè nòmal, li mezire 8,5 pye de wo, tandiske konntenè pou fè kay la, ki adapte pou fè kay la, li mezire 9,6 pye de wo. Se li menm yo rele I-cube la. Sa yo se aprantisaj. Mwen rann mwen kont ke fòk mwen ta genyen konntenè I-cube la. Erezman, apati de magazen ki genyen Okay e ke yo itilize anpil konntenè nan fè rantre machandiz sot laba, notamman an Chin, enben, m pral jwenn de konntenè achte. Sètalò ke mwen pral derape avèk pwojè a paske mwen genyen matyè premyè pou m fè pwojè pa m nan ki se de chanm konntenè, de chanm dotèl, ki se konntenè. Donk, mwen jwenn konntenè a disponib Okay, mwen di, poukwa pa? De kontrent ke moun konn soulve pa rapò a konntenè, se pa rapò a lajè li. Si w pral fè yon chanm dotèl oubyen yon chanm kèlkonk, 8 pye ke konntenè a mezire a, ou gen dwa twouve l twò piti pou fè yon chanm, byen ke gen anpil moun ki fè de pwojè avèk de chanm ki mezire 8 pye. Mwen menm, mwen di pou m fè yon chanm estanda, mwen bezwen minimòm 12 pye. Men, nan pwojè pa m nan, nou pral rann nou kont ke, pa egzanp, n ap gade chanm yo la, yo mezire 13 pye. Donk, kisa m fè? Piske konntenè a, li se 8 pye, mwen ajoute 8 lòt pye sou li, mwen retire 5 pye ladan l pou m ajoute sou chanm nan, jan w ap gade l la la, epi rès 3 pye a sèvi de galri. Mentnan pou m fè pwojè sa a, se pa mwen menm k ap jis rete m pran, m vin avèk de konntenè, epi m pran yon manchèt m ap met ladan yo, non. Dabò, fòk ou genyen yon achitèk ki travay avèk ou pou pèmèt ke nou ateri sa n ap fè. Mwen genyen 3 achitèk ki entèvni sou pwojè konntenè sa, chanm konntenè sa. Dabò, enjenyè achitèk Robenson Celin de Haïti Création, misye se premye moun ki entèvni avèk mwen, n ap diskite otou de kesyon sa a. Answit, ou gen enjenyè achitèk Osnel Victor Black Osno, ki fè premye plan yo pou pèmèt ke nou te ka fè enplantasyon an. Epi apre sa, nou gen enjenyè achitèk Hans Rock, ki li menm fè tout rès pwojè a, de lè n ap fè enplantasyon, e enstale konntenè, fè tout travay yo jiska finisyon, bèl finisyon ke w ap gade la a. E enjenyè Hans Rock, li bay tout li menm, ke se swa nan konstriksyon an, ke se swa nan sipèvizyon, e sesi a tou lè nivo. Mentnan, yn fwa ke nou gen konntenè yo, ebyen, nou deside nou pral travay. Mwen poko pran konntenè yo, mwen kite yo, fòk nou vin fè enplantasyon. Sa w ap gade la, se enplantasyon an k ap fèt. Ok? Ou wè pa egzanp, kote y ap fouye, n ap avanse, lè w sot nan enplantasyon an, w ap fè sòl. Gen de fason nou te gen dwa fè li. Lè w ap gade pa egzanp nan televizyon, w ap gade pwojè yo, si w swiv kijan pwojè sa yo, yo enplante. Ou gen dwa fè yo sou piloti, sètadi ke ekstremite konntenè a, ou prepare de poto, kote ke, de bout poto, ke yo pral depoze konntenè a sou li. Mwen menm m fè lòt chwa a, ki se fè yon sifas nèt an beton ame, e a se moman la mwen vise konntenè yo sou li. Evidamman, sou rekòmandasyon enjenyè a. Kounye a, lè travay sa fin fèt, travay makadam, ou fin fè mizanplas pou pèmèt ke konntenè a vini, a se moman la, ou pral depoze konntenè. Pa bliye, se pa yon sèl konntenè m ap depoze, m ap fè pwojè a avèk 6 konntenè de 40 pye. Mwen fè l a 3 nivo. Sa vle di ke mwen genyen 2 konntenè nan baz lan, 2 konntenè nan yon premye nivo, sa fè 4, epi 2 konntenè ankò nan yon dezyèm nivo, sa fè 6. Chak konntenè de 40 pye ap ban m 2 chanm. Nou konprann, si m gen 6 konntenè, sa fè m 12 chanm. Ok. Mentnan, pou fè travay sa a, ou bezwen anpil kò de metye. Se menm jan lè w ap fè yon kay nòmal. Lè w ap fè yon kay nòmal, ou itilize prèske tout kò de metye ke n genyen yo, sof ke nan yon kay beton nòmal ke w ap fè, mason yo, yo pi prezan. Tandiske nan yon kay ki gen rapò avèk konntenè, de kategori ki pral pi prezan yo, dabò, se fewonye. Fò w gen bon fewonye, paske agrandisman konntenè yo, y ap fèt apati de pwofile. Donk, a se moman la, ou oblije genyen bon pwofesyonèl nan feronnri ki pou fè travay agrandisman. Mentnan, piske ou pral sèvi avèk anpil bwa, paske se yon estrikti lejè ke w ap fè tou, donk ou bezwen bon chapant, bon ebenis, bon menizye. A se moman la, ou gen yon ekip, w ap wè ki ap travay sou sa. Kounye a, ann retounen sou mesye fewonye yo. Gade pou wè. W ap wè se de moun ki pi prezan sou chantye a. Se fewonye yo. Paske yo gen anpil travay pou yo fè. Yo gen anpil bagay y ap soude. Dabò, yo gen pou yo fann konntenè a. Fòk yo fann konntenè a, retire pati devan konntenè a, pou yo agrandi, pou yo ranfòse estrikti anndan konntenè a. Paske otomatikman ou retire tout fas konntenè a, ou vin kreye yon feblès pou konntenè a an swa. Donk fòk ou ranfòse l, e se sa k fè w wè enjenyè a egzije ke yo mete de crossbar. Ke se swa sou devan, ke se swa nan ekstremite a. Donk, fewonye yo trè, trè, trè prezan. Lekip de Bòs Moïse Paul, ki se de pwofesyonèl, mesye sa yo vrèman, yo tèlman gen merit, chapo pou yo, pou yo bay rezilta sa a. Se de nèg ki travay jou e nwi, se nou menm ki pou di yo, mesye, fè yon ti kanpe. Men si se te pou yo, travay fewonri sa a, li t ap fèt 24 sou 24, nèt, mesye t ap jis pran yon ti repo, epi apre sa, yo kontinye frape. Mentnan, dezyèm travay la, li pral vini nan ebenis, nan chapant. Alò la, ekip Bòs Boboy an li menm, ankò yon fwa, enpeyab, paske yo travay lajounen kou lannwit pou yo bay rezilta. Evidaman, kòm ou konnen, se yon konstriksyon ke l ye, li genyen plonbye, chapo pou Bòs Ewod a ekip li, li genyen elektrisite, chapo pou Bòs Timo, bòs ki, men vrèman, m ta ka di ki gen de merit, piske yo polivalan, piske yo nan elektrisite, yo nan klimatizasyon. Sevelòm Joseph, chapo. Mobil Enèji, chapo. Kounye a, lè tout mesye sa yo ap travay, yo pa fouti pa bay rezilta, yo pa fouti pa bay randman. Dotan ke gon yon satisfaksyon, sinon yon fyète, de patisipe nan yon pwojè konsa. Satisfaksyon avèk fyète moun ki patisipe nan pwojè sa a genyen an, se kèlke pa yon akonplisman ke yo wè ki fèt. W ap dakò avè m, si w patisipe nan yon bèl pwojè konsa, e ou pa fouti pa kontan. W ap kontan kanmenm. Alò, youn nan dezyèm bagay ke moun yo konn genyen kòm enkyetid, se èske li p ap fè twò cho, etsetera. Men gen de fason pou w jere kesyon sa. Dabò, gon pwosesis densilasyon e ke yo vann dè eleman pou pèmèt ke w fè travay sa a. Men dezyèmman, ou genyen posibilite pou ke ou avanse nan lòt nivo avèk dè klimatizasyon ki alafwa solè e ki itilize lòt enèji. Donk, a se moman la, pwoblèm sa a vin pa poze. Donk, se trè byen. Si byen ke nou fè yon eksperyans nan chanm sa yo, kote ke moun yo plenyen paske yo fè twò frèt. Yo fè twò frèt, enben, lè sa a ou gon grenn bagay pou fè, swa ou fè yon ti monte tanperati a, oubyen ou etenn klimatizè a, se meyè e konsèy la. Men kounye a, pi gwo bagay ki enteresan nan konsèp sa a, nan Rezidans Plis lan, se lefèt ke chak chanm pote non yon sit nan Kanperen. Gen 12 chanm, gen 12 sit ke nou itilize, chak chanm yo gen non yon sit. E chak chanm ki pote non yon sit, li gen dekò sit an kesyon an. Egzanp, tankou la a nou antre nan chanm Son Maturin nan, ok? Gade pou wè, w ap wè tablo a apwopriye avèk Son Maturin. Nou antre nan Kanal Davzak, w ap wè tablo a li apwopriye avèk Kanal Davzak. Se menm bagay la pou Basen Mawo, w ap gade la a, pa egzanp. Se menm bagay la pou Kan Jera. Hein? Gade pou wè. Ou wè? Kan Jera. La a, pa egzanp, gade santral idwolik la. Oke? Gade Kounoubwa. Pa egzanp, tou pre lakay mwen, gen Letan Lacho. Gade, gade, gade Letan Lacho, pa egzanp. Oke? Plis tout lòt yo. Wè? Sa vle di ke nou itilize 12 sit e m panse ke se yon pwojè ki te nan tèt mwen lontan. M trè kontan ke m rive reyalize pwojè sa a. E m si ke l a pral sèvi de modèl e degzanp pou ou menm ki ta enterese fè yon pwojè konsa, m ankouraje w, e se pou sa m pataje videyo sa a, pou pèmèt ke omwen ou wè e ki kote n soti e ki kote nou rive la a. Mèsi paske w pral vizite e Rezidans Plus. Mèsi paske w pral itilize chanm e Rezidans Plus yo. E nou di w, pwojè sa a pa pou nou ankò. Pwojè sa a se pou ou menm k ap vin vizite. Pwojè sa se pou ou menm k ap vin dòmi ladan l. Pwojè sa se pou ou menm k ap vin pase yon sejou, swa maryaj, swa fiyansay, kèlkeswa bagay la, tankou retrèt, byenveni a Rezidans Plis. Mwen swete nou apresye pwojè a e m ap envite nou leve vè nou an lonè de Rezidans Plis. Ankò yon fwa, mèsi a tout moun ki te kontribiye. Mèsi a tout moun ki te fasilite ke pwojè sa fèt. Mèsi a tout moun ki te ede m. Mèsi a tout moun ki te ban m kredi. Mèsi a tout moun ki te di m pa kite pwojè a tonbe, kontinye avanse. Mwen apresye sa. Mwen remèsye tout kolaboratè, tout kolaboratris ki te avèk mwen yo. Enben, nou demare e n ap demare pou de bon. Ankò yon fwa, enjoy Résidence Plus.